E ou k te konn fè m dous, m sonje w la. An? Di m non. E ou k te konn fè m dous, m sonje w la. M sonje w. Bon, ou pa t menm, menm lè m kanpe m ap fè yon videyo avè w, ou pa menm ka touche m non. M touche men w nan kò m non, m sonje w nan kisa m. Kote m ap kite yon fanatik mwen touche m, yon fanatik mwen fè sa l vle ansanm avè m, m pa t ba w dwa sa non. M sonje w. Nan kisa m sonje w la? Kisa l ye m sonje a la mezanmi? Oh wi, yo te mete yon bann ti atis anba. Bon m di w, Dawonn te ekri yon mizik pou ou. Dawonn fin ekri mizik lan pou ou, antre tout lan. Dawonn ekri mizik lan, l fè tout bagay nan mizik lan, beat tout bagay pou ou. Lè Dawonn fin ba w mizik lan, ou kanpe, ou tèlman engra, ou kanpe kont Dawonn. Tankou se de matlo ou ye ansanm avèk Dawonn, m pa konn si Dawonn te manje fanm ou. Ou tande? Ou kanpe anfas Dawonn, menm poste ou pa vle ti nèg la poste videyo a sou telefòn li. Ou pè pou moun, pou l pa jwenn yon ti fanatik. Moun renmen l. Dawonn annik poste bagay la sou telefòn li, ou manke mouri, ou manke toufe. Oh wi, jan Dawonn ap poste bagay la, y ap panse se li ki ekri mizik lan, y ap panse se li ki mèt mizik lan, sesi sela bagay. Bon, se li ki mèt mizik lan, se li ki fè l pou ou. Se li ki ekri mizik lan pou ou. Li nan mizik lan, li mete l fit ansanm avè w. Moun nan mete l fit, ou tèlman se yon moun ki engra. Ou engra, ou engra, ou engra, m pa konn ki non pou m ba ou ankò.